nan zòn nan wi cheri. Ou di m pou m vin nan yon zòn, m vin nan zòn nan. E m pa wè gon grenn moun nan zòn nan. E pa dat m ap mache la a. M rive kote w te di m nan wi. Sa k tiye m nan cheri m pè wi. Ey m pa wè yon grenn moun nan zòn nan. Zòn nan blanch, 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 blanch. Men ou pa ka kanpe yon kote pou m wè w tou bebe. Kanpe yon kote pou m wè w. Pase m pa nèg zòn nan m pa vle pou ta vin fè bra kale sou mwen la non. Ou te di m gon pòt wouj, men m rive bò pòt wouj lan la. Bò pòt wouj lan. Egzakteman bò pòt wouj lan m kanpe. Bò pòt wouj lan m ye. Ay di bebe, fòk ou degaje w, fòk ou degaje w pou vini, pou pran m. Pou pran m cheri. Men ou m ap tann wi bebe. Fè vit bebe. E pa dat m kanpe, e pa dat m ap mache nan zòn nan la, m moute, desann, m pa janm ka wè w. Ah Cheri m ap tann ou. Oh oh. Kòman, kòman, kòman moute machin nan? Moute machin nan. M te vin an machin. Yo di moute machin nan, si te vin an machin. Sou dezabone. Moute machin nan. Koze k gen isi? Mesye fè misye moute machin nan. Kòman pou m moute machin nan? Sou dezabone. Moute, moute machin nan. Moute machin nan. Men sa pa prensip. Moute machin nan. Kòman pa moute machin nan? Pou ap frape moun nan figi moun konsa, li pa prensip non. Moun lakay ou pa ba w prensip. Moute machin nan. Moute machin nan. Men ban m di w ti bagay nèg lèd. Ou menm ou tande. Wè ou deja lèd deja. Ou sipoze saj. Ou pa moute machin nan. Ou sipoze saj. Moute machin nan. Ou sipoze saj. Men sa pa prensip. Ou pa ka fòse m moute. E sou dezago m vin la, ou pa ka di m moute machin. Kòman pou m moute machin nan? Ou pa moute machin nan. Non. Sa k fè w pa vin nan machin nan? Non, ou mèt ban m sachè a. Mèsi bokou. Mesye, n ale, mesye, n ale, n ale, n ale. Men misye nan mitan. N ale. Gade jodi a la nou fè yon bèl kou. Deklare sa la, nou pral jwenn yon bèl kòb la. Mesye, depi maten mesye, tankou m anvi fè kou sa. Yo zanmi met chatè a nan tèt ou. Pase w la. Mesye, konbyen kòb nou pral mande pou misye la kounya? Lo lajan pou misye man. Lo kòb wi. Zanmi, foure sachè a nan tèt ou. Oh. W ap bay pwoblèm la wi. Pil kòb nou pral mande pou frè a wi, paske m te bezwen l deja wi. Shit, m gentan wè, m gentan wè sa m pral fè, m gentan wè tout mouvman m pral jere. Bro, zanmi foure sa, yo, foure sa nan tèt ou tande zanmi. Fò manje masala. Mwa woyo. Koman sa alèz ou pral alèz la? Ti vakabon. Met moun dò la. La. Moun dò la monchè. Ale vin malo man. La la la. Konbyen kòb ou panse m pral mande paran misye la? M ap mande 50 mil dola. M ap mande 50 mil dola G. Ou wè sa m di w lan? M ap mande 50 mil dola, m ap pran 48 mil dola, m ap ba w 2 mil dola. Poze w. Yo ti jèn. Ban m, ban m, ban m, ban m. Kote telefòn nan? Kote telefòn nan? Bay nimewo pou yo rele moun lakay ou. Nimewo pou yo rele moun lakay ou. Mete nimewo pou yo rele moun lakay ou. A pa misye nan betiz ap pase menn. Yo mete nimewo pou yo, mete nimewo pou yo rele moun lakay ou menn. Mete nimewo pou yo rele moun lakay ou. M bezwen kòb la pase m derazè. Mete nimewo pou yo rele moun lakay ou. Se pa e bouch ou k ap bat. Mete nimewo pou yo rele moun lakay ou, nimewo pou yo rele moun lakay ou pou m ka mande sòm kòb la pase m razè menn, m bezwen kòb pou m fonksyone menn. Men, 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 si n ap pale a moun, si n ap pale a moun, pale a moun. Rele moun lakay ou, moun lakay ou pou rele. Rele moun lakay ou. Men, e rele moun lakay ou, moun lakay ou rele sou telefòn nan pou m mande kòb lan. Bouch ou ap bat, vwa w pa janm soti. Rele moun lakay ou, rele moun lakay ou. Men. An sa pase nan kaka. Ou pa rele moun lakay ou. Rele moun lakay ou, rele moun lakay ou sou telefòn nan. Ok, m konprann. Depi sou jan nou t ap voye kalòt nan zòrèy mwen konsa, tonnè kraze m te gentan wè m t ap soud. Gèt manman w.